Sa k gen la patnè m? Ava nou, sa k gen? Poze. Sa w gen la? Sa w gen la? M ap viv tato wi baz. M sot legliz la frè. Mwen se djab la ban m yon ti kòb men. Djab la fè m fè an ven wi baz. Ay di grangou grangou la. Ta sanble m grangou tou wi, men monchè jan m wè w vini an la m pa kwè m konsa. Oh, grangou a, grangou anpil wi baz. Eh boule m. Gad fè figi misye. Gad fè figi misye men. Ou pa gen lakay ou a men. Non, m pa gen. Si m te wè cheva m ta bay cheva men. Kèt! Nèg yo nan dezè, men gad bagay nèg yo. Chat! Sa k gen la mesye? Sa k gen la cheva? Sa k gen la pi mal pase m? Bon, m panse se ou menm ki va ban nou bagay la. San palan de sa mesye. Mwen fè yon manje lakay la mesye. Oh, ann ale w al ban nou ti bagay la. Se tann mwen fin pale mesye. Sa n gen la? Ban m pase la mitan. Se mwen fè, ou konn tande manje mesye? Yon diri kole. Diri peyi ankò wi mesye. Chat! Sa kòman bay konsa? M ap rive sou. Oh, sa, what? Yon diri peyi mesye, yon sòs poul. Kyèt! Nou konn timoun lakay yo mesye? Timoun lakay yo tèlman dezòd mesye. Ann ale monchè, pou al ban nou yon bagay la. Ah mesye, tann mwen fin pale mesye, sa n gen la n tjou la. Oh, oh. Ah monchè. Ah, tann mwen fin pale men. Timoun lakay yo, ah, shit! Kay m pa ba nou nan manje ankò mesye. Timoun lakay mwen yo tèlman dezòd mesye. Ou kwè lan fè bri fè bri. M pantan lan rèv la m pa gentan manje. Men kaka.